Yes, sa k ap fèt? Kòman nou ye? Se Hakuna Matata beatmaker pa nou an. E youn nan bagay m vin di nou la, m vin avèk sound konpa Hakuna, ok? Bon, m p ap twò pale, nou ban m fè n tande, aprè sa m ap pale, ok? Ok, mwen fin fè n tande, epi m pral pale, ok. E sa w sot tande a la, se solo kreyòl la, ok. E youn nan bagay m fè pou ou la, e preset la. Preset m ap fè solo sa, m deja save li pou ou, men ni, sa e preset la sa. Kidonk, sa e son sa yo mwen m kreye pou ou, ok. Epi mwen tou mete solo a an MIDI pou si gen kèk moun ki ta vle wè kòman solo a fèt, oubyen l ta renmen aprann fè solo a pou l gade nòt yo, l ap gen aksè, ok. E kòm prèv, youn nan bagay m ap fè la, m pral efase sa, ok. E n ap wè kòman l trè fasil, se sèlman ou ale nan File, opsyon, ok, File, setting, ou sèlman fè li moute la, se Hakuna Sound Solo, ok. E pou gen solo sa, ou deja konn bagay la deja, se abòne, like, fè kòmantè, epi baw! Tcheke Hakuna nan WhatsApp li, epi sa w tande a la, lè kou nan men w ap enjoy ou, bagay la, yon bagay konsa li ye. Ban m love la epi mwen m ap ba w love la. Ok. Depi l fin rive la konsa, ou fin enstale l anndan Freestyle Loop ou brother. E preset ou deja la, preset la deja la, w ap sèlman leve l ou lage l. Baw! Se yon bagay ekstraòdinè ki gentan fèt la, ak tout miksaj m fè la yo, nan ti zòn nan, ti aranjman m fè la. Ok, ti aranjman m fè nan loops yo, epi aranjman mwen fè nan pòta avèk mono avèk legato sou preset la, ok. E m panse ou kapab enjoy ou la, la, ban m se jwe pou wè. Pa gen fake nan sa, ok. E Hakuna Matata ki Hakuna Matata, ok. Sa e son yo. Ou menm ou gen dwa kreye pwòp ambiente pa w ansanm avèk yo. Men deja m gentan ba w yon egzanp. E kidonk, m gentan met preset la la, ou ka sèlman leve MIDI an, baw! Li gentan ladan lontan, ok. Ann just tande MIDI an fèk mete la ankò la, epi ou gen bagay nan men w, ok. Ann ba l volume. Eben, ou gen bagay nan men w. Youn nan bagay, nou pa ka fè videyo a twò long. Desann anba nan kòmantè a. Al ban m love la anba a, ok? Al ban m love la anba a. Jan m fè pou nou an la. Mete dife nan kòmantè a la, m ap vin avèk solo Medjine enposib nan live bòkò a. Raple w jan Medjine te asasinen kibòd la, e pa Medjine non, se Medjy te asasinen kibòd la, m ap vin avèk son yo pou nou, jan m vin avèk son pa kreyòl la. Epi baw, konsa konsa w ap gen pil pak son gonfle lakay ou. E trè byento n ap kontre pou yon lòt videyo Hakuna Matata renmen nou anpil, pa bliye abòne, like, pataje, fè kòmantè epi ekri m nan box mwen m ap voye link lan ba ou. Yon bagay konsa l ye. Baw!